Yon gwo salitasyon pou ou menm ki pral gade videyo sa. Jounen jodi a videyo nou pote pou ou, se 2 jèn gason ki ap antre nan konsyans polisye yo a chak fwa ke yo ap manifeste pou peyi yo, ebyen se konsa polisye yo pa janm ezite ba yo gaz, bat yo, maltrete yo. Ebyen ann gade ansanm. Nou grangou, nou pa ka manje, pitit nou pa ka al lekòl, lekòl pa ka ouvri, men lapolis ap tiye nou ak gaz. Nou pa voye wòch, nou pa voye, nou pa kraze, nou pa brize, men lapolis ap tiye nou. Lè nou rantre, ou bo pitit ou, lè w rantre ou di madanm ou fyè, ou fyè kote yo bay, pandan w ap tiye moun malere pa gen zam, w ap tiye moun gason. Nou pa fè dezòd, nou pa boule, nou pa touye moun, nou pa tire, nou pa fè anyen. Touye m la. Ok Izo. Touye m la. Ok lapolis. L ap touye m, touye m la. Mwen m pa lach. Nèg Okap mwen ye. Kapwa lanmò. Nèg Okap mwen ye m fyè. M pa lach. M pa lach. Mwen pa se nan touye pa gaz, m pa cheri. M ap konsyantizè nou. Fòk nou konsyan mesye. Ti jèn yo anvi viv. Yo anvi viv. M fon chwa m pa kenbe zam. M gen pitit mwen se te fanmi m. M fon chwa m pa kenbe zam. Men nou mete m nan pozisyon pou m kenbe l. Aprè sa pou nou vin fann tèt mwen. Si y ap fann tèt mwen, fann tèt mwen kounye a devan jounalis yo kòm yon inosan. K ap mande m bezwen viv. K ap mande pou pitit mwen lekòl Sendomeng. M bezwen l vin lekòl Ayiti. Yeah. M bezwen l vin lekòl Ayiti. Menm yo menm ankò ap mande pou pèp la ba yo enfòmasyon de bandi. Ebyen pou sa n ap aji a pèp la? Pou sa n ap aji a pèp la? Pou sa n ap aji a pèp la? Epi n ap di pèp la pou l ba nou enfòmasyon de bandi yo. Pou sa n ap aji a pèp la? Ok. Izo pran anba, l jwe ti kan, li jwe gwo kan, li jwe baskèt. Nou pa janm al anba dèyè. Kounye a pèp la fè yon manifestasyon. Grangou nan bouda nou. Ti jèn fini lekòl. Chak jou, ap gen plis ke 10 milyon ti jèn k ap fini lekòl. Jodi a fò n konstate, se lapolis ki kenbe nou nan mizè anndan peyi a. Se lapolis ki fè nou pa ka viv anndan peyi. E lapolis ki enpeche ke nou revandike dwa nou. Viris la e lapolis ye, paske se lapolis ki enpeche nou revandike dwa nou anndan peyi a. Ok, ok, ok. Men m ap di nou, jan n aji a la, bandi p ap janm fini. Bandi p ap janm fini. Ti deba sou sa n ap aji, bandi p ap janm fini. Bandi p ap janm fini. Bondye beni nou tande mesye, ke Bondye pwoteje nou. Peyi a. Nou pral gen relasyon avèk tout lòt peyi, avèk kontinan afriken an. Mezanmi, jodi an, m pa ka fin pale pou m pa bat yon ti bravo pou entènot mwen yo ki mennen yon batay revolisyon. Entènot yo, entènot mwen yo, n ap fè yon revolisyon. Près la, jounalis ki revolisyon, ki pwogresis yo, chapo ba pou nou. Men tonnè a boule m renmen, m renmen nou jenès la. Nou gran tande, e pa nou konprann bagay yo. Bon, yo pa ka fè nou menm bagay la ankò. Nou bare yo. Nou fout pran yo nan men. Jiskobou. Ou pa wè, Ariel pa gen dòmi, bank yo pa gen dòmi, loksidan pa gen. Yo konn se lontan sa. Ap fout fè yo kriye. Senatè, w ap viktim de gaz la, senatè. Efektivman, sa se deklarasyon Moïse devan anbasad amerikèn. Moïse apèn mete men nan tèt li. Kote ke li tou pran moto l pou l met tèt li lakay li nan direksyon. Men jan nou di l lan, li toujou devan. Gade gaz n ap bay. Gade gaz n ap bay. Kidonk, chak moun aprann konnen ènmi nou, ènmi nou se lapolis nasyonal Dayiti li ye. Ok? Avan ke nou detwi relè yo, se emetè prensipal la pou nou detwi ki se lapolis. Ok? Lè lapolis ap tire nou konsa, y ap ban nou gaz, se al lakay manman polisye a rache l. Al lakay papa polisye a rache l. Rache pitit li ap kite nou an repo. Ok? Si n pa atake polisye sa yo, li p ap janm kite nou an repo. Mèsi laprès. Nou kenbe pèp nou djanm. Ke Bondye beni nou. Si peyi a delivre, e pa nou menm, se nou menm tou wi k ap delivre nou peyi wi. Non, pou nou kraze yon peyi nan eta sa, jan l ye la. Nou kenbe pèp nan mizè. Pou nou kraze yon peyi konsa. Pou nou kenbe pèp nan mizè nan eta sa. Manje liks wi nan peyi. Nou pa wont. Nou pa wont. Yon gout mayi moun ap vann 50 dola nan peyi. E pa moun nou ye mesye. Nou sanble. Men e pa moun nou ye. Pou nou kenbe pèp nan mizè. Pitit yo al lekòl. Pitit yo al lekòl. Yo gen viza nan mouda yo, y ap vwayaje. Nan anbasad. Paske tè sa nou gen dwa. Nou gen dwa. E misye oblije pase dezyèm baraj la. La misye prale devan anbasad la dirèkteman. Misye avèk yon Nou vle yon kowoperasyon Ayiti-Risi. Se pa nou ki kolonize nou. Se pa se Larisi yo ki Non, yo konnen se Prince Leblanc. Se non. Prince Leblanc se non pa nou. Nou mande akò Ayiti-Risi pou yo retire kote nou ye a. E nou mande polisye yo oubyen Lalin al pran tout lòd vin koupe kòve m pou Ayiti libre. Wi. Anbasad la. Kot anbasad la ye a e tè manman m a papa m. E swa yo fè yon sakrifis jodi a, oubyen m dirije peyi a. Pase tout krim k ap fèt yo, Ariel pa anyen. Se lalin. Si l pa yon gangster, poukisa li anpeche? Se la! Se la k kreye kawo, bandi nan peyi a. Se la. Je n'ai rien à foutre avec d'autres leaders comme Moïse, comme des autres. L'objectif, objektif la, se antre la. Nou kraze ri pèp la. Medam, mesye, se James Legrand, jèn militan sa, nou konnen ki pran anpil inisyativ. Pa enkyete nou. Nou pa ka fè m anyen. Fon bagay. Poutine ap vin nan antèman, sa n pa vle ap fèt. Nou pa ka fè anyen. Kemi Seba ap vin nan antèman. Benzin ap vin nan antèman. N ap lite kont le neokolonyalism. Enhen. Pa gon moun ki ka stope yon avyon Poutine. Si Poutine vle vin Ayiti la. M wè yo siyen akò, yo di pou Kanada antre, Loni antre. Sa ap vin chache. Depi kan peyi a p ap dirije? Peyi a p ap dirije lontan. Peyi a p ap dirije lontan. Nou pa vle neokolonyalis. Calmez-vous. N'ayez pas peur. Si nou pa lach, pran kouto, vin koupe anba kou nou, pou san m koule pou peyi a. Ann al anndan anbasad la. Vwala, James Legrand ki rive douvan anbasad amerikèn. James Legrand. James Legrand rive, medam, mesye, douvan anbasad amerikèn. Voilà. Non à la politique étrangère des États-Unis. Les Américains sont des monstres. Ils n'ont pas de la solution. Pa gen gang an Ayiti. Nou gon ekip mèsenè ke Ameriken ap bay zam pou destabilize Ayiti. Ki sistematikman peyi Dayiti. Chalmay Peral mouri. Mwen pa pè anyen. Rendez-nous. Les États-Unis, rendez. Rendez-nous ce qui ne vous appartient pas. Rendez-nous nos réserves d'or. C'est notre terre. Pèsonn pa ka di m sa pou m fè. Lòske yo vin sakrifye manman m, yo vòlè tout byen nou, yo detwi nou tout. Pèsonn pa gen dwa di m kisa m dwe fè. Jounen jodi a, polisye sa yo antre anbasad amerikèn, al ouvè anbasad la pou m antre, pou m al bay mesaj m ap fè pase a. Pa pouse m frè m, gen drapo Ayiti sou ou. Calmez-vous. Kouman, la a se tè m li ye. Èske, e la Babekyou ame? E la Krisla ame? Pa di nou. Si nou pa vle m travèse pou m al bay mesaj la, touye m. Pran yon kouto. Pran yon kouto. Frè, calmez-vous. Al ouvè anbasad la pou m antre pou m fè pase mesaj la. Al ouvè anbasad la. Tout moun gen dwa pou yo antre la. Paske sa se tè manman m ak papa m. Tè zansèt mwen yo. Tè Desalin. Goumen. Nou goumen pou libète sa. Calmez-vous mon frère. Calmez-vous. Calmez-vous. Frère. Brother, m pa nan limit. Ban m aksè, ban m antre nan anbasad la, pa bare m. Pa bare m. Se anndan m ap antre. Anndan m ap antre. Si nou pa ka gen kè a madam la, nou pran kouto pou n sakrifye l. Menm jan nou fè yon fim Jezi, ban m antre. M bezwen dirije peyi a pou met lapè. Babekyou ap tande m. Paske m konn pase nan tout geto yo. Krisla ap tande m. Vwala. Antre. Frè. Frè. Antre. Al libere manman w a papa w. Al libere peyi w la. Al libere peyi w la cheri. Please. Ou se Ayisyen. Ou se Ayisyen. Hey, ann chante im nasyonal peyi Dayiti avè m. Pou le peyi. Ann ale. Ann ale. Mourir est beau. Mourir est beau. Partir ou la mort. Partir ou la mort. Laisse-moi entrer. Laisse-moi entrer, mes frères. Laisse-moi entrer. Laisse-moi entrer. Nou konnen Etazini k asasinen. Laisse-moi entrer. Nou konnen se Lafrans k asasinen. Laisse-moi entrer. Nou di si gon mesaj ka bay, kite mesaj la bay. Laisse-moi entrer. Kite mesaj la bay. Se peyi m, se tè m. Ki bò la ye? Lèzetazini Damerik, Ayiti wi m ye la. Epi se blan an k ap fòse m antre la, k ap pouse m pou m pa antre la. Kisa blan yo fè kòm estrateji? Pran, rekrite moun nou menm kòm nwa pou goumen avè nou. Ey, nou pa wont? Èske n pa wont? Èske n pa wont, hein? Ou wè si se yon blan, se yon lòt bagay m fè wi. Ou wè m ap di nou ban m pase. Se paske n se Ayisyen. Sa n ye? Nou se dè Ameriken. Nou se dè Ameriken. Nou se dè Ameriken. Nou se dè Ameriken. Nou sipoze ban m antre. Paske la se tè manman a papa m li ye. Se tè zansèt mwen yo. Se tè zansèt mwen yo. Se tè zansèt mwen yo. Lib ou lamò. Lib ou lamò. Laisse-moi rentrer mes frères. James vin nan, vin nan lòk ou a pito non. Voilà. Voilà, se James Legrand. Hey, frè! Frè! Ou vle tiye m? Pran zam ou non. Ou di m ap fè teyat. Depi tann dat w ap fè teyat, kisa w fè ak diyite w? Kòman w vle m aji? Lòske yon lòt nasyon vin lakay mwen, vyòl ma maman, yo vyole sè m, yo detwi yo ame chak moun. Nèg ki gen feblès mantal pou fè gè, pou kreye kawo, pou yo kreye kawo. Pou yo vin pran iridyòm. Iridyòm yo ap fè chak grenn yon Ayisyen milyadè. Se pa milyonè non. Ou pa ka di m pou m fè mesaj la pase m pa gen dwa travèse non. Peyi sa kiyès w ap defann la? Sa fè m mal Ayisyen parèy mwen wi k ap di m pa pase a. Ayisyen parèy mwen k ap di m pa pase a. Kisa n vle fè? M gon kesyon pou nou. Nou vle mete yon prezidan kounya? Oubyen n ap sispann fè maskarad bann wobo di sistèm? Kisa nou vle? Nou gen 3 opsyon. Swa m antre, swa n enstale m kòm prezidan, oubyen n sakrifye. Gade nou nan konvansyon de Vyèn, teritwa sa a se teritwa Etazini. Nou pile teritwa Etazini an, teritwa ke l pataje, fwontyè ke l pataje ansanm avèk Ayiti pou n vin di yo ke nou konnen ke sèvis sekrè lakay yo patisipe nan touye yon prezidan nan peyi a. Menm jan avèk Lafrans, menm jan avèk Kanada. Nou konnen ke yo vle detwi valè Jean Jacques Dessalines. E jodi a, nan mwa yo te asasine Jean Jacques Dessalines, nou wè y ap prepare yon misyon, yon onzyèm misyon pou yo vin touye nou, kontinye piye richès ke nou genyen. Men n ap di yo ke nou wè revandikasyon.